Hey zanmi m yo kòman nou ye se zanmi pa nou Dalex Unlocker ki pote yon nouvo video pou nou menm jan m te di nan dènye video ki sot pase a m pral montre w kòman w kapab detekte si yon telefòn orijinal oubyen si li fake. M konnen majorite nan nou la nou kapab gen telefòn nan nan men nou, nou panse li orijinal epoutan se yon fake li ye. De menm tou, lè n ap achte yon telefòn nou pa konn si telefòn nan li menm orijinal oubyen si li fake, ebyen m pral montre w kòman w kapab detekte sa. Si video a enterese w gade li jiska lafen, n ap pran yon kout poz n ap tounen. Ok ok nou retounen nan video a menm jan nou toujou fèl avan n ale pi lwen ou menm ki potko abòne avèk chanèl la degaje w fè sa klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch de notifikasyon an pou youtube kapab toujou avèti w de video nou gen pou n lage sou chanèl la. Pou w kapab detekte si telefòn ou an li menm li orijinal ou prale nan paramèt dapèl telefòn nan m prale nan pa m nan. W ap konpoze etwal dyèz 06 dyèz. La yo ban m sa ki gen rapò avèk IMEI telefòn nan. Avèk IMEI sa a, ou kapab fè yon pakèt bagay avè l. Pa egzanp, si telefòn ou an li menm li pèdi, ou kapab bloke telefòn nan alèd de IMEI sa. N ap kopye IMEI pa nou an yon kote paske pwosesis yo poko fini. Lè nou fin kopye l, n ap fè OK. Aprè sa, m prale sou Chrome, nou kapab chwazi nenpòt navigatè. M ap antre sou pa m nan. M ap ekri nan ba de rechèch la IMEI pwen info. N ap fè ale. Lè w fin rive sou entèfas sa, pa bliye m te di nou li enpòtan pou nou kopye IMEI telefòn nou an. N ap kopye pa nou an la, mwen m ap kopye pa m nan. Avan n ale pi lwen nan video a, ou menm ki ta gen yon video ou ta bezwen m fè pou ou, pa ezite di m li nan kòmantè a paske chanèl la se pou nou li ye, nou kapab ouvè kò nou, ouvè kò nou jan nou vle, seksyon kòmantè a, distrè nou ladann, sa p ap pwoblèm pou mwen. N ap kontinye avèk video a. Lè w fin met IMEI pa w la, w ap seleksyone Je ne suis pas un robot. Lè sa fin mache, w ap fè check. La a, yo ban m tout sa ki gen rapò avèk telefòn mwen an. Telefòn mwen an li menm se yon Samsung A11 li ye, yo tou ban m modèl la, SMA 115 U. Yo ban m IMEI telefòn nan. Si nou ta rive la epi enfo nou mete a, nou wè l pa konpatib avèk telefòn nou an, konnen telefòn nou an se yon fake li ye. Pa egzanp, si w gen yon Samsung nan men w epi lè w fin met IMEI a, ou wè se yon enfo Motorola yo ba ou. Yon egzanp m ba nou, konnen telefòn ou an se yon fake li ye. La lè n desann pi ba, yo ban m imaj telefòn nan. Nòmalman. La se lòt opsyon. Men sa yo pa vrèman itil, se montre m ap montre nou, depi anlè a lè w rive, y ap tou ba ou si telefòn ou an li menm li orijinal. Y ap tou ba w modèl la. Si pa egzanp ou gen yon LG nan men w, ou fin met IMEI a, epi lè w parèt la ou wè se enfo a yo ba ou, bay telefòn ou an nòmalman, konnen telefòn nou an li menm li orijinal. Lè w desann anba nèt, tankou pa m nan, m desann, yo tou ba w lòt enfòmasyon ki gen rapò avèk telefòn nan. Men enfòmasyon yo, RAM memory 2 giga, OS Android 10, èske telefòn mwen an li pran kat SD, yes, e espas li gen 32 giga. Aprè sa yo ban m tout lòt enfo yo. Nou kapab fè read more pou nou kapab jwenn plis detay de telefòn nou an. Men sa k esansyèl la, se lè ou fin fè rechèch avèk IMEI telefòn ou an, yo ba w enfo sa, ou wè li konpatib avèk telefòn ou an, konnen telefòn ou an li menm li orijinal. Si yo pa ba w enfo sa yo, ou wè li pa konpatib avèk telefòn ou an, konnen telefòn ou an se yon fake li ye. Ok, se tout sa m te pote pou nou nan video a jodi a. Si video a ou te renmen l, pa bliye like li. Se te zanmi pa nou, Dalex Unlocker, n ap rejwenn mwen pou lòt video k ap fèt lendi a.